Èske w pa konnen mawozo a e nan men m li chita? Poze w. Wè m pral rele l la, poze w. Ou pral tande. Bon mwen Chris. Poze w bebe. Ah baby poze w. Kè m cho. W ap blaze bagay moun yo monchè. Wè, se konsa. Bon, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen la, tann mwen la. Men. Alo, papi Tito. Alo cheri, kijan w ye la? M anfòm bebe, ou menm? Ki mirak ou rele m? Ki mirak ou rele m? Avèk yon zanmi m ap pale la, m ap pale l de ou. Ou lage manmi w. Tèt li gen lakansyèl ladan l, m wè l plizyè koulè. A cheri, ou konnen m renmen w. Depi m di w m renmen w, m renmen w. Dayè depi m te di w wi, wi se wi. E ou pa renmen m. Dayè, A papi, pou jan m renmen w sa, poukisa w ap di sa la? Ou pa kwè nan mwen bebe? Ah, bagay sa m pa renmen avè w la. Depi w bezwen yon bagay, ou toujou ap vin di m ou renmen m. Di m kòman w renmen m. E poukisa w renmen m? Poukisa w renmen m? Kòman w renmen m nan? Kòman w ka pwouve m sa? Paske w bo gason bebe, poukisa m t ap renmen w ankò? Se paske se yon bo ti gason ki fè m damou w konsa bebe. Oh, sa w fè la? A bon vre fanm nan ale menn. Oh, Kelly. Ah monchè, manti sa twò klè monchè. E bloke m pral bloke. Oh. Look at the top of his head.